Mwen m fout touye. Met mamon sou yo jodi. Madanm mwen dòmi, m di w nan gwo mal koze yo, amen. Sa mwen avè w la, amen. Lage pistolè. Oh! Sa pa vwazen an? Sa pase la? Oh, vwazen. Poukisa sa pran tèt li la menm? Sa w gen vwazen, ki pwoblèm ou? Sa k pase menm? Sa k pase konsa menm? Ou jenn gason menm ap pran tèt ou menm. Bondye gade yon tenten mesye. Mesye, sa l konnen m genyen, mesye? Rakonte. M gen pwoblèm wi, mesye. Madanm mwen kite m wi, pou sa m ta Gade yon tenten mesye, wè pou son nèg ap pran tèt li pou madanm mwen, m gen youn ki kite m nenpòt 4 fwa wi. Bon fanm ou, e jan m di w lan frè m. Bon, yo, bon m di w, wè si nou pa t soti la. Misye t ap gentan mouri monchè, misye t ap mouri. E misye yon bon nèg li ye. Oh, bon nèg li bon. Depi misye pa la m pa manje non frè m. Mesye, sa n konnen mesye, depi lè yo revoke m nan ti djòb la, fanm nan pa janm vle wè m ankò non mesye. Yo konsa, ou wè fanm ayisyèn e lè sa bon yo la frè m. Ah men poutèt w ap tiye tèt ou, w ap tiye tèt ou pou yon fanm. Ey, ou wè misye k manke mouri la. Pou kòb m konnen m te pa, depi fanm nan di m ni grangou, nenpòt kote kòb la ye fò m jwenn li pou m ba l pou l al achte sosis. Alèz, ban m di w, ou wè mwen m mouri 3 fwa pou yon fanm deja. M te gen yon vye 1000 goud la men m ba li. Bay nèg la, bay nèg la. Si telefòn sa pa t bay, m t ap ba l telefòn nan, m gen twò bon kontak sou li. Men vwa, men vwa, men vye 1000 goud sa. Mèsi vwazen, mèsi. Mèsi. Apre sa baz, pa, apre sa m a tande w al pann tèt ou pou fanm ankò. Mesye alò lanmèd tande mesye, atò nan ti fil sa lwen nou wè a n te ka. Foum bon, foum bon. Ou bezwen wè jan map byen pase? Abòne avèk chanèl Ti Chal Komedyen an pou n ka jwenn tout bèl videyo nou yo. One love.